Chèf, 9 milimèt, wi. Telefòn misye still nan machin nan. Kle misye, machin nan ap mache. M pa konnen si zam misye nan machin nan. Men, vit sou bò pa l la kraze nèt. Men, e de bò, e nèg yo te ye genlè? De bò. Nèg yo genlè e de bò yo te ye. Paske gen douy tou lè de bò kote yo. Enhen. Wè vit sa jan l kraze an. Wè chèf. Misye de bò, wè jan bò vit misye a kraze. Men 9 milimèt li ye. Wè douy tout anndan machin misye a. Sa vle di nèg a foure men l tout anndan machin nan pou l tire misye. Ou konprann? Mesye dam kòman nou ye? Mesye dam udmo lwès yo kòman nou ye? Kòman n santi nou maten an la? Pou sa Sonn reprezante pou udmo lwès, pou sakrifye Sonn sakrifye tèt li, sakrifye vi l, pou jan Sonn abandone fanmi l pou l batay pou fanmi sa a ki se udmo lwès lan. Pou se sa nou fè Sonn mesye maten an la a? Hein? Pou n ranje konminezon sa a, pou konplo sa a, nou moute konplo sa a, pou n gen lekouraj pou n wè nou pral vide bal sou Sonn, mesye, sou pretèks se bandi ki tire Sonn, manti, manti, nou mèt fè, nou mèt fè voice sa a pase pou mwen pou l rive jwenn nèg udmo lwès yo, please, mesye se Manno mesye. Pou sa Sonn reprezante pou udmo lwès mesye. On nèg ki sakrifye l pou inite a. Ki bay tout li menm, ki bay nanm ni pou inite a mesye. Pou nou sakrifye l konsa, li pa make sense. Nou mechan. Se mechan dou nou ye mesye, nou mechan amò. Nou mechan. Nou fè konplo nou manje nèg la mesye. Kiyès kap pran sa a nan men nou? Pakèt pwofesyonèl nou ye mesye. Kiyès kap gade sa a ki pral di se bandi? Ki bandi ki pral atake yon polisye udmo lwès avèk yon am depren nan men l, avèk yon 9 milimèt nan men l mesye? Manti! E nou k fè kou an maten an. E nou k touye Sonn maten an. Nou ranje konminezon, nou konnen nèg la ap fin travay, nou gentan konnen li pral li pral chèche yon moun èpòt maten an, epi n al tann li pòs machan, nou touye l mesye. Nou swete n pa janm mouri. M swete nou toujou veye kote n ap met pye nou. Yo toujou di sa, bat chyen an tann mèt li. Bat chyen an tann mèt li mesye. Bann mechan kote nou ye. Mèsi anpil mesye dam. Moun idmo lwès yo, nèg idmo lwès yo. Nou pa bezwen fèl sou pretèks ke se bandi ki tire Sonn. Manti! E nou k touye Sonn maten an la a, pòs machan. Gad kòman n mechan. N ap manje bwè avè l. N ap bay blag avè l. L ap ba nou konsèy. L ap montre nou kòman pou n deplase. L ap montre nou kòman lè nou nan, lè nou nan batay, kòman pou n kache, kòman pou n fè kouvèti pou tèt nou, pou n pa mouri, pou n pa viktim. Pou n fè l sa, mesye, nou mechan. A ki kè maten an la a, nèg ki fè konplo yo, Moun ki lan konplo pou touye Sonn yo, a ki kè mesye maten an la a pou n ap gade Sonn k ap benyen nan san l? On nèg ki fèt avèk inite a. On nèg ki grandi avèk inite a. On nèg ki bay san l pou inite a. Mèsi mesye dam. A bon antandè, salut, bat chyen an tann mèt li. Mèsi anpil. Fè voice sa pase pou mwen silvouplè pou l rive nan Udmo Lwès menm. Bann mechan kote nou ye. Sa vle di la bon mwen on nèg wa enben on nèg wa vin pranm wa vay pranm wanament oubyen lèm nan kapital la wa vin pranm nou bliye nou bliye nou bliye si sanon si si sanon fridjeral yonn nan nèg ki tiye ki fè yo tiye machin nou bliye miche te nan tire machin nan ou pa wè jan i fini mal avèk 3 milyon goud li te pran plis machin nan li te pran plis yo te bay yon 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 machin lòt nèg la ou mèt tann map rive sou ou ou tande 700 mil dola ou pran an. Epi ansanm avè pikòp, pikòp Fiat la w te pran an pou tire machin nan, m ap vin sou ou. Lè nou t al nan, lè nou t al nan DG a, nou te antann nou pou nou te bay non tout polisye 509 yo, Fantom 509 yo. Wa rive sou mwen. Lafrik Ginen! Pou m di l e gen anpil nèg ki konn sa sou gwoup la, gang, ansyen polisye gang, vòlò, malpwòpte, chyen, visye, gwo tanta, epav, Sanon Fritz Gérald, se nimewo 1. Kòm nèg nan pwomosyon an ki te trayi machin, ki te pran 2 milyon 500 mil goud avèk yon machin. Lòt pwomo a, li te pran yon Fiat ansanm avè 700 mil goud. Non, e se 700 mil dola. Ekskize m wi, 700 mil dola. E gen anpil nèg ki konn bagay la wi. Wè lòt pwomo a l mawon. Lap li travay wi men nou yo pa gen kontwòl li. Paske li anndan sistèm nan pi toujou denonse, pi toujou bèy. E e misye premye nèg misye te bal non li se te se te koutwa. E gen anpil nèg ki konn bagay la. E pwomo sa sou bon m pa konnen. Si w sou gwoup la oubyen w tande Wanament ki di Si w vle wa voye tire m Wanament oubyen wa fè sa wap fè a. Men m pa sere pale w pap gentan fin jwi kòb la ni machin nan menm jan w wè Sanon Fritjerald pa gentan jwi kòb la yo te revoke y e malgre y te revoke se te sousou nèg yo y te ye y tap bay tout y te dèyè pou yo reyentegre y e sousou sal la y fè pou yo pou yo te tiye machin langyèt manman l li ta dwe mouri 77 fwa 7 fwa ankò chyen an.